Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ou pral gade videyo a. Se yon plezi pou nou antre lakay ou jodi a. Pa bliye ou sou Zata 509, chanèl moman an, chanèl ki bay bon enfòmasyon, chanèl ki bay enfòmasyon trete a. E byenvini sou chanèl sa, n ap mande w abòne a chanèl sa, kite de kòmantè pou nou. Jodi a, gwo enfòmasyon nou pote pou ou, se ke mesye Michel Joseph Martelly gen gwo pwoblèm dan la Repiblik. Pwoblèm yo anpil nan men misye Martelly. Diferan jounal nan peyi Lèzetazini ap pibliye dè zatik. Nou gen Washington Post ki resaman poze kesyon, poukisa misye Martelly ankò an libète? Poukisa misye Martelly gen tout latitid sa a ap rantre soti Lèzetazini e menm rive mande poukisa misye Martelly gen yon viza ameriken? Mentenan, grand kesyon k ap poze nan la Repiblik, èske Martelly se yon sitwayen ayisyen otantik, ou di mwens èske Martelly gen yon paspò ameriken? Zanmi, zanmi, nou pral kite w swiv videyo sa a, se videyo sa a nou pote pou ou. San pale anpil, ann antre nan enfòmasyon yo. Men sa k te rete a. De pye ansyen prezidan Joseph Michel Martelly nan yon sèl grenn soulye aktyèlman la a. Aprè New York Times te fin mete l toutouni, ebyen m pa kache di w Washington Post se raboure l raboure ansyen prezidan e menm arive poze kesyon sa yo. Bon, si se li menm ki touye prezidan an, ki sa k fè jiskaprezan l poko anba kòd? Si se li menm ki se pi gwo dwòg dilè ann Ayiti, ki sa k fè dat sa l poko anba kòd? Medam, matmwazèl e mesye, menm nou menm n ap poze kesyon sa yo tou. Men, nou pa dwe twò stipid. Kote rapò FBI la? Kote rapò dcpj a? Kiyès ki pral mete kòd nan kou Mateli? Antouka, bagay yo pa piti non, m gen detay pou ou. Anfen, yon bon nouvèl, Izo, Ti Lapli, Babekyou, Lanmò 100 Jou, Ti Gabriyèl, moun sa yo, yo pral depoze zam ansanm avèk tout lòt bandi ki bò kote yo. Se pa sèlman depoze zam, men nèg sa yo, yo pral konvèti tou, rantre nan lame, epi al siveye fwontyè a pou konbat Repiblik Dominikèn. Kiyès ki fè deklarasyon sa a? Kilè desizyon sa ap antre an mach? M pral ba ou videyo ak tout eksplikasyon. Ou mèt rete. Aprè 2 mwa anndan baz 400 mawozo, anfen! Misyonè yo resi libere. Gen anpil moun ki fè konprann, hum, se anba mòn kabrit wi yo ta pral jwenn 12 misyonè yo. Tandiske gen lòt ki fè konprann pa t janm gen koze 17 misyonè k te kidnape vre. Bon, si se ta vre frèzesè byeneme, kiyès ki bay 17 milyon dola a? Ha! Koze yo pa piti non, Litz Quitel te deja ba nou pwent lan. Antouka, m pral eksplike w. Sanzatann, yon gwo dife pete nan ministè lajistis. Bon, sa k ap pase nan peyi a konsa? Piga se prèv yo y ap boule non, frèzesè. Kisa ki lakoz dife sa a? Medam, matmwazèl e mesye, nou pral gen chans ba w wè videyo e konprann kòman sitiyasyon ap dewoule nan peyi Dayiti aktyèlman la a. Jan ti pwovèb kreyòl la di, de je kontre, manti kaba. Se sou pawòl sa m ap di w byenvini, pandan m ap envite w rale chèz ou chita konfòtableman. Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w. E mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like. Mèsi paske w abone. E mèsi paske w pataje videyo a. Sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w, Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont, kont sa ki se te Dlo kanpe. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se kann. Ann pati krikrak pou nouvo kont ke nou genyen. Dlo rèd. Dlo rèd. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, ebyen aprè New York Times te fin demonte, depatcha ansyen prezidan ansanm avèk bòfrè l pyès pa pyès, donk e menm arive fè n konprann se yon dokiman ke prezidan Jovenel Moïse t ap prepare non tout gwo dwòg dilè ak nèg k ap simaye zam nan peyi Dayiti, li ta pral remèt Lèzetazini Damerik yon fason pou vin ranmase tout nèg sa yo pa bò isit, se sa ki pral lakòz, ebyen, Jovenel mouri. E nou menm nou t ale pi lwen pou n te fè w konprann, sa se poko vrè koze a, puiske Jovenel Moïse gon pakèt bagay li t ap fè, gon pakèt aksyon ke l t ap poze nan peyi a. Donk, sèl grenn Martelly pou kont li, li pa gen zen sa, hein, li pa gen ne kann sa nan bourèt li pou l ta touye Jovenel, li menm sèlman. E jounen jodi a menm, Washington Post pral poze divès kesyon sou atik sa New York Times te soti a kote l pral mande si se Martelly vrèman ki touye Jovenel, poukisa jiskaprezan l poko ka anba kòd? Si se li menm ki se pi gwo drug dealer, poukisa jiskaprezan l poko ka anba kòd? Donk, medam, matmwazèl e mesye, bagay yo konplike. E nou konnen jiskaprezan, DCPJ, nou poko ka konprann kisa yo te jwenn ak kisa yo pa t jwenn nan ankèt la. FBI gon pakèt gwo revelasyon l fè. E nou raple nou dènyeman la a, Pierre Espérance li menm ki son lòt mantè pou tèt pa l te fè n konprann. Donk, FBI jwenn 3 moun ki finanse asasina. Donk, yo sèlman debake nan DCPJ, yo di men nèg yo, sa w tande a, ankèt tou bloke. Donk, jiskaprezan vre frè e sè byeneme, si se li k fè l, poukisa nou pa ka mache n al pran l, poukisa nou pa ka lage Entèpòl pou di Kote n jwenn li, pran l vin ansanm ak li. Donk, frè e sè byeneme, nou pa t menm bezwen gade nou New York Times t al ekri atik pou n te konprann ti pati sa a. Donk, mesye sa yo, kiyès nan peyi Dayiti ki pa konnen kisa yo ap fè? Epi tou, poze tèt ou kesyon kounye a la, se ki jij, se ki komisè, se ki lapolis ki pral mache tchatcha, ki pral di Martelly m mete w anba kòd? A ki figi, hein? A ki figi? Ki lajistis, frè e sè? Ou wè lajistis pou yo. Yo konn gen avoka ki konn abitye peye jij, ou wè sa m di w la, pou kase fèy kouvri sa pou yo. Donk, kiyès ki pral fè l? Jan ke m te eksplike nou dènyeman la, donk, rès alye Martelly yo, lè Boulos, ou wè sa m di w la, lè Bitcho, lè Bosan, lè Vòb, frè e sè byeneme, yo p ap janm aksepte pou ke Martelly al nan prizon. Yo ta prefere fout l yon ti pwazon yo touye l, paske mesye sa yo, yo toujou se moun m pa kache di w ki prè a tou. Gen de nan enpas yo rive nan lavi, menm madanm yo, menm pitit yo, yo pa pè bay just pou kapab gade lonè, ou wè sa m di nou an? Jis pou yo kapab kenbe non yo. Paske, frè e sè byeneme, ki prizon ou genyen nan peyi Dayiti ki pral ka kenbe Martelly? Ki prizon ou genyen nan peyi Dayiti ki pral kenbe Dimitri Vorbe? Ki prizon ou genyen nan peyi Dayiti ki pral kenbe Boulos? E dènyeman la, ti konpè sa a ki nan prizon jiskaprezan Brandt, donk se paske se antre yo bagay la t ap fèt, kidnapin nan t ap fèt, e sa k fè misye nan prizon jiskaprezan, se ameriken k kenbe l, nou konn sa deja, paske si se te pou ayisyen, si se te pou lajistis nan peyi Dayiti, lè konsa misye gade nan l t ap fè tout bagay li nan peyi a, li te pi lib pase yon sitwayen ki pa janm tire yon wòch nan lavi l. Nou konn kòman bagay yo ye deja. Donk, kòm peyi Dayiti, m pa kache di nou se sèlman vòlè k ap rete, bagay yo konplike. Chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl, jan ke n te anonse w, ebyen Izo, Ti Lapli, Lanmò 100 jou, Barbecue, mesye sa yo pral depoze zam. Kiyès ki fè deklarasyon sa? Medam, matmwazèl e mesye, depi plizyè jou, nou kapab remake, donk, gen yon mesye k ap mache ansanm avèk yon epe. Mesye sa a k ap mache ansanm avèk epe a, nou kapab wè, li pase nan plizyè baz bandi, li ansanm avèk yon akò nan men l e akò sa a ki batize akò solèy la pou lapè. Donk, nou pral poze l kèk kesyon, pale ansanm ak li pou n konprann e poukisa l ap mache ansanm avèk akò sa a. Èske se sèlman bandi yo li bezwen fè lapè oubyen èske l deja pase tout kote nan tout enstitisyon nan peyi a pou ke li remèt akò sa a? Frè pa m, ann kòmanse. Peyi a nan yon sèl dinamik. Se nan yon akò ki rele akò solèy leve, ki te nan men legliz katolik, nan men monseyè kardinal, nan men ami ANMH, nan men federasyon pwotestant KNVA, nan men masa, nan men tout sektè prive, tout moun. Li nan men Liliane, li nan men tèt sendik, li nan men akò Montana, akò lari a, li te nan men Jovenel, li te nan men nons apostolik la depi 3 zan. Tout moun te gen akò a deja, sòf gwoup sa yo gwoup ame yo, m pa t ko rive sou yo, paske m te on ti krenn, krenn pou yo pa di se moun bandi m ye, se Ti Lapli, se Lanmò 100 jou, se Babekyou, se Gabriel, se Iska, se Priska, Nikanò, se yo menm k ap finanse m pou akò sa. E sa k fè m pa t rive sou yo. Ebyen, an tou dènye lye, mwen rive sou yo avèk akò sa. Hey! M renmen pati sa. Men, ou konnen non yo byen. E pa fòt moun yo non. Ou konnen yo byen tou. Bon, lè ke ou fin remèt yo dokiman sa, kisa yo di w yo menm? E akò sa fè tout ekspozisyon ke w wè la eksploze jan w wè l ekspoze a. Li evidan. Mwen rankontre tout moun deja nan zòn metwopolitèn nan. Gwoup a Izo, Ti Lapli, Wa Bougòy, Babekyou, sa vle di G9 an fanmi, G Pèp, e Lamò 100 jou nou rankontre yo. E nou wè yo menm pretansyon pa yo ki sa l ye. Pretansyon an klè. Yo di si sa nou wè k nan men yo a, nou panse se nan men yo l nan men yo konsa e pa vre. Li gen anbasad amerikèn ladan l. Paske chak gwoup ame w wè la, gon blan ki nan anbasad amerikèn, ki nan Core Group, k ap pilote pou pote zam, pou pote bal, pou pote tout bagay. Donk. Hey! Mezanmi papa Bondye, nan kisa n pran la nan peyi Dayiti? Bon, sa l ap di m la papa? Chak gwoup nèg yo gen yon blan k ap pote zam ak bal pou yo? Bon, talè, eksplike m klè sa w ap di a la paske franchman m poko ka sène w, m pa ka konn si w anlè ak si w atè. Sèten nan trafik zam avèk mesye yo. E sa mwen menm mwen di w èske w wè m pè? Yo k pou pè m e sa sa rele yo k pou pè m. M pa rele sa yon sa pa jwèt yo k pou pè m. Se Etazini Damerik zam nan soti e la bal la soti se la komès la lajan an prale. E sa k fè mwen di e Ti Lapli e e Lanmò 100 jou e Babekyou je 9 ou je pèp jan l ye a nou oblije. Desann zam nou yo dèyè akò solèy leve a. Se akò solèy leve a ki klèman k ap pote amnisti pou nou par le ba ki son viktim, ki son nivo de viktim. Yo kidnape nou, Etazini Damerik ak Core Group kidnape nou, yo fè nou ap kidnape pèp la. Donk, si nou bezwen kidnaping fini nan peyi a, si nou bezwen tout bagay fini nan peyi a pou n gon lòt sistèm, n ap mande nou tout pèp ayisyen pran kat elektoral nou, kat idantite nou, sa k paspò nou atravè mond lan tout kote, n ap kanpe demen lendi an devan anbasad Kanada, anbasad de Frans, anbasad amerikèn, n ap kòmanse la pou n ale vin siyen akò solèy leve. Ou kwè tèt nou dwat mezanmi? Gad on zen. Mwen, lè m di nou chak lè m fin fè malèt mwen pou m ale, epi sa w tande a gon dènye zen nan peyi Dayiti m oblije tounen vin pran l pou m eksplike nou an. Nou dwe panse se blag. Se pa blag non frè e sè byeneme. Bon, lè w ap gade mesye sa, franchman, ou pa poze tèt ou kesyon, kòman manman w a pa pòte fò w? Non frè e sè byeneme, fò w poze tèt ou kesyon, kòman manman w a papa w te fè fè w? Paske w ap gade moun yo, ou pa wè yo gon lanmou antre yo, ou pa janm wè yo fon ti bo. Mezanmi, mwen franchman dèfwa m konn gade paran m, m ap gade movie, m ap gade granmoun yo, m di kèt, genlè se nan rèv yo te kwaze epi sa w tande a yo fafè. Eyy ala traka papa, ann kontinye non chèf la. Mwen mande tout moun akò solèy leve a se li menm ki kanpe nan enterè ayisyen kont tout lòt yo. Si nou vle di se kont enterè ameriken zafè gade nou. Si nou vle di se kont enterè etranje a kont yo. Men nou menm n ap defann enterè nou, nou akò k rele akò solèy leve k ap bay amnisti, k ap reprann teleko, k ap reprann minotri dayiti, k ap reprann simantri dayiti, k ap fè ke kòb lona pa al nan mouda boulos avèk politisyen. Li pral rete nan yon konsèy fidisyè pou nou jere sa yo. Se li menm k ap pèmèt dyaspora a ka vin prezidan, sekretè deta, majistra, senatè anndan peyi sa a. Se de sa kil saji. Se li menm k ap pèmèt ke nou pa achte ze poul, zèl kodenn nan men ameriken, vye diri tchako, vye diri mega nan men yo. Se li menm k ap pèmèt ke vye ze poul, trip poul santi k ap rete Sendomeng yo, nou p ap pran ankò. Se li menm tou k ap fè nou di tout Ayisyen ki Sendomeng, ki Chili, ki Brezil, n ap di yo rantre lakay yo paske n ap kreye travay pou yo, paske nou gen lò. Men tenten, ah bon? Se jis konsa moun rete nan bouch epi yo deklare ke yo gen lò etc. Mesye wo, a pa tout kondisyon reyini frè e sè byeneme pou moun yo manje nou. Kilè akò a ap antre an aplikasyon menm chèf la? Akò a, li pati pou 7 fevriye 2022, pou n mete tout moun deyò. E nou klèman konnen se Kenneth Merten menm nou mande pou siyen akò sa. L ap devan anbasad amerikèn, n ap sèlman di lendi n ap devan anbasad amerikèn, n ap di Frantz Elbé konsa. Mwen di l sa kounye a. Si l vle konprann ke jwe m ap jwe, se paske Farawon te panse Moyiz t ap jwe ki fè Moyiz te pete fyèl tout premye ne ejipsyen yo. Mwen menm mwen p ap jwe. M ap klèman di sa souverènman. Mwen relanse l, m ap di Frantz Elbé, m pa nan jwèt. Demen, m ap lendi maten, m ap devan anbasad amerikèn, m ap notifye sa vandredi ak lapolis. E pa pran chans, pa pran chans vin kanpe devan pèp la ki pral di blan, men ki akò yo vle. Donk nou klè ke se la nou prale. Demen vandredi a, Wa Vodou ap lanse yon manifestasyon, m ap mande tout pèp la soti. Paske mouvman mistik la l gon non. Mouvman mistik la rele mache pou lapè, pou solèy leve. Hey! Letènèl ay doumo non Jezi papa mwe bon. Frantz Elbé ou tande pa fè bouch solèy leve leve sou ou. Kite yo pase pou yo al nan anbasad amerikèn bon. Eske tèt nou dwat vre mezanmi gad yon peyi nan ki nivo nou rive la. Bon kijan ou konte al anbasad la e si lapolis bare ou kisa wap fè menm? Kijan m pap prezan? Bon m ka ale pa do, m ka ale pa fas. Sa vle di ou wè m pa bloke menm. M ka al pa do, m ka al pa fas. Donk, m ap rive nan jan pou m rive. Jan pou m rive. Nèg pa ka ni tire m, ni kidnape m, ni fè m anyen. Kwakseswa, ou pa kapab. Pouvwa sa pa nan men okenn vakabon, malandren lokal ou entènasyonal. Pou nèg di w ap tire m. Kopi epe ti lapli bay epe bon nan kisa ayiti tonbe la menm frèzes ayy gad mesye sa ayiti fè lap peye menm non 5 milyon bon kisa w pral fè a epe sa yo. Se mwen ki di epe sa. M gen 3 epe wi. Se ti lapli ki baw epe sa. Epe ti lapli li. Epe epi l gen menm pwisans lan. Paske l di, monchè pou travay wap fè map achte yon epe ba ou, l achte l li ban mwen. Antan l achte l ban mwen nan, map tann 4 epe nan men Boulos, map tann 4 epe nan men tout lòt moun, map achte, m bezwen 5000, 5 milyon kopi, kèlkeswa kote l soti a map pran l. Ke l ta Joslèm Privè avèk kòb petro karibe a ban mwen map pran l. Ke l se ta Lalo avèk kòb petro karibe a map pran l. Epe sa yo, se paske se ak zam sa ki ka goumen kont dwòn ameriken. Paske si se te yon galil ki te nan men m, Babekyou pa t ap deplase. Nou dakò sa, hein? Fò n aprann dakò tou, wi. Se te yon galil ki te nan do m, Mikanò ki te anba, Ti Jinyò ki te anba, yo t ap kanpe anfas mwen, yo t ap eklate tèt mwen deja. Men kounye a, kounye a m blak Lasalin mwen prale. M ap Kafou, m ap tout kote nan peyi a. M gen yon dezyèm epe la. Se eksprè m fè m pran epe tilapli a m kenbe nan men m. Epi eksprè menm m fè pou moun di tout sa w vle. Letènèl ooy e sak te ret atò anhan epe pral bloke dwòn bon ki bò moun ap bon ki bò moun yo gade fim sa yo jezi bon ki diferans ki genyen ant epe sak nan mon nan ansanm avèk lòt epe ou genyen yo. Bon m di w se pou m ka pwovoke w nan kominikasyon. Pwovoke kiyès menm? Non nou menm, paske m konnen nou, n ap di ki epe, bon e mwen k fè videyo mwen lage l. E pa nou. M di epe sa, Ti Lapli achte l ak kòb li, li di m pa sa. Li te rele w deja, li te di w l achte l kite pou ou oubyen kòman sa? Mande Ti Lapli si l te kondisip mwen, si l te chita nan menm lekòl ansanm avè m. Mande Ti Lapli sa. Mande Ti Lapli sa. Paske nou menm, si n al kay Boulos, li ba nou kokakola bwè, n ap pran l. Si l ba nou kòb, n ap pran l. Poukisa Ti Lapli achte yon epe ban mwen, m pran yon ti epe? Men kòb Boulos la, kòb ou wè Apèd gen nan men l, kòb ou wè Akra Bosan gen nan men l nan, yo gen plis san nan men yo ke Lanmò 100 jou, ke Izo, ke Priska, ke Iska. Yo gen san nan men yo, paske depi plis ke 200 zan, ekip sa yo, y ap vòlè peyi a. Kòb ou wè k nan men Boulos la, ti rès la e 90 milyon. Ti Lapli poko gen 5 milyon. Lanmò 100 jou poko gen 5 milyon. Izo poko gen 5 milyon. Yo plis inosan ke malandren sa yo ou wè ki nan Club de Boudon ki se Bosan, Akra. Kenneth Merten pa t ap pran 5 milyon dola men Martelly pou l te di l pa ameriken. Tout se asasen yo ye. Rete, rete, rete Jezi papa, bon ki istwa sa yo? Eyy a bon, Kenneth te pran 5 milyon, èske ou tande koze? E konsa bagay yo te ye la? Bon tande non nèg, ou pa pè? Ase, mwen m wè bagay yo rèd nan men w wi chèf la. Donk mwen menm m pa pè anyen. Sa l ap touye Kenneth Merten avan lè. Depi Kenneth Merten pa kite peyi a ale nan destine l, ale l prale. Paske mwen m pa pè sa. M pa pè. Kenneth Merten, lanmò, poze tande frè pa. Epe a sou ou. Bon, se Ti Lapli ki ba ou epe a pa vre? Bon e si lapolis mare w avè l, sa w pral fè? Lapolis a menm mete Frantz Elbé, direktè lapolis la, an defi. Sa, si l manke mande m kote l prale, l ap manje l. Klè, sa ap manje l. Paske. W ap fè vyolans avè l? A, w ap pale de vyolans. Yo genlè peye w menm. Paske, klè, peye w, peye w. Paske. Wi, wi. Ha! Sa cho twòp, li cho devan bann nan, e sak te rete. Misye cho devan bann nan, byen ke mwen m pa konprann sa wap di a tou paske franchman, jan ti mizik la di jou moun fou pran ministè, moun fou pa gen ministè, moun tèt dwat pral reflechi, ha ha eeyy frè e sè byeneme, men èske tèt nou dwat vre? Bon sa mesye ap di m la Jezi? Ann kontinye do chèf la. Li klè, paske si Frantz Elbé ta konprann, li menm li pa ka parèt sou izo, chak kou nou parèt anba, ou wè yo mete bal sou nou. Bon mwen menm lè m parèt, e mwen k parèt sou lanmò 100 jou, lanmò 100 jou pa konnen non, toubiyon mennen m ale, toubiyon mennen m ale, toubiyon mennen m tounen. Donk pa nan rans. Ah bon, se toubiyon ki pote w al mete w nan baz yo. Ala traka. Bon c'est quoi l'histoire de ce pays? Eyy I love my country oh frè e sè byen eme bagay yo konplike bon te kwè w te di wap debloke matisan sak pase menm. Anben, men jiska mentnan, atansyon, fò pa di bagay ak bouch ou non. Matisan, e pa mwen ki ka di nèg yo pa kidnape non. M poko, m poko ap pran, pran desizyon sa. Lè m ap di yo pa kidnape a, se lè nou tout n a pran lari, nou kòmanse vote, nou kòmanse siyen akò solèy leve. Kenneth Merten depi l siyen akò solèy leve demen maten e Kenneth Merten ki fè Ariel poko siyen l. Depi akò Ariel dakò amnisti jeneral ki pou li tou paske l nan touye Jovenel amnisti a pou Ariel avan. Oh non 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 zen sa twòp pou mwen m pap kapab non m pap kapab frères et sœurs map kite non m pap kapab an Ariel ki touye Jovenel Aprè sa, sak pase menm? Ariel nan touye Jovenel akò a pou Ariel avan depi l siyen akò a klè yon yon ap lage tout moun ap lage wap wè Jacques Exantus ap parèt nan 400 mawozo lap lage tout moun. Men nèg yo te fin fè krim e moun yo poukisa w pa pale m de kote kote otaj ameriken yo ke ameriken yo pran yo deja paske son son marionèt yo tap fè se te yon fas pat janm gen bagay konsa pou yo menm pou yo te anvayi peyi a pou yo te ankraze l men klè. Hey! Se sa k te ret atò. An, pa t janm gon misyonè k te are, te kidnape vre? Hey! Nou fout mele, yon yon, yon yon pral libere. Bon, e moun ki viktim yo menm? Sa n ap fè ansanm ak yo? Une amnistie s'organise avec la mise en place d'un procès civil. Un procès civil a pour but principal la réparation civile. Depi w ap bay verite nan pwosè sivil, y ap repare tout moun. Tout moun ki mouri sou Channmas, ke ke kòb Akò de Montana t ap ba nou kouri, nou tout laprès pandan raje aba Jovenel nou touye l la, enben kòb sa nou pral repare tout moun ki mouri yo, n ap ba yo lajan pou yo viv. N ap. Eeyy ki zen sa mezanmi moun mouri yo pral resevwa kòb letènèl papa vin chèchem m pap kapab m pap ret ayiti ankò mwen menm m anvi pran vakans non m anvi pran vakans de ayiti frè e sè byen eme sa kap pase a en m pap kapab m pap ka sipòtel kounya la pou youn vini l di w konsa moun mouri pral jwenn kòb E apre sa menm, sa n pral fè ansanm avèk ak sa n pral fè ak lajan sa a? Kou moun yo kidnape nap remèt yo lajan, nap pran kòb la nan men, èske nap pran nan men Bill Clinton, paske kòb CIRH la e nan mouda Clinton li ye. Donk kòb sa yo, kòb sa nan reparasyon tout moun nan kòb Petro Caribe, nou pral repare tout moun sa yo, nap remèt yo kòb yo e nap pran tout mesye sa yo, nou wè ki gen zam nan men yo a. E zam yo, sa nap fè a zam yo? Zam yo, yo pral, nou pral, yo pral, nou prale, nou prale fè yon inite de la polis Ti Lapli, Bougòy, yo konn zam deja. Kounye a yo pral otorite yo menm, yo pral. N ap mete yo sou fwontyè, n ap mete yo nan lil, nan lil la pou yo ka siveye lòt prizon, pou lòt nèg ki pral vòlè ankò. Ou vle pale de. Kèt mesye, bon ou kwè se pa twòp fim nou gade ki fè n vin nan eta sa a? Anmeyy! Sa vle di la lòt semèn m pral salye kòmandan Izo jiskatè. Bon sa k ap pase konsa Jezi? E m vle pale de Boulos tou. M vle pale de Bosan ki t ap bay lajan nan lari a, ki t ap ba nou, nou menm jounalis, kòb la. E sa pou n konnen. E sa m ap pale nou, w ap foure dwèt nan gagann mwen, m ap fout pale ansanm avè w. Donk se de sa ke m ap pale avè w. Oh non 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 m pa vle w fache m pa vle w m pa vle w fache nou kontinye pale ansanm ak nou ban nou ti plezi nou se trè enpòtan mezanmi ann serye mezanmi pa bor isit genlè pa gen chèf vre non pase pa gen diferans ant nèg kap vòlè yo pa gen diferans ant gang ansanm avèk nèg ki nan leta bon tout nèg yo se gang vre eeyy mwen lèm di nou se sèl vòlè kap rete a ou kwè se rans. Bon, ki plan k genyen pou bandi yo menm? Kontinye ban nou detay paske nou bezwen konnen ki sa k pral pase nan jou k ap vini yo la. Donk sa ta vle di an tèm klè, an tèm klè, ke l Ti Lapli. Kilè bagay sa ka fèt menm? 2022 a sa ka rive? Mwen m ap pale w, se si m ap reyisi, tout nèg ou wè k gen zam yo nèt. 2022, nou mèt espwa sou fwontyè a la, nou kapab jwenn Ti Lapli pou Tout nèg ki gen zam nan men yo, yo konn zam deja, m pral mete yo dan bang. Nou pral mete yo dan bang devan dominiken yo. Pa gen nèg ki konn pran bal, ki konn disparèt. Bon, nou pi fò ke dominiken. Sa vle di nou pral mete yo anfas dominiken sou fwontyè a la. Sou fwontyè a pou yo bare dwòg, pou yo bare. Kounye a nèg sa yo pap fè kidnapin ankò. Kisa? Ou pa wè m di lanmò 100 jou sa? Si nan nouvèl Ayiti a, yo resikle l, n ap fizye l sou yon plas piblik. N ap fizye Ti Lapli sou yon plas piblik. N ap fizye Bougòy pou yon plas piblik. Paske yo klèman yo menm yo pral resikle tèt yo, yo pral nan lame, nan fòs ame Dayiti, se nan sa yo prale. Yo pap nan vòlè ankò. Yo gen kòb, yo pral viv. Donk, menm jan Boulos nan vòlè yo fè kòb la anwo a, Bosan fè l an vòlè, pral Baron fè l an vòlè, yo menm tou, peyi a pa gen mèt. Ariel ap fè yon vòlè la tou wi. Nou genlè panse sa n ap fè avè yo, sa n ap fè avèk Ariel ki touye Jovenel la, e li n ap fè avè yo tou. Donk, klè. Jésus vin chèche m, vin chèche m Jésus. Je ne peux pas, je ne peux pas rester Jésus. Come back please. Sèl vòlè kap rete. Ou tap di yon dènye mo frè pam. Yo yo menm yap jwenn amnisti menm jan avèk Ariel, menm jan avèk tout nèg. Donk mwen m rele yo k pou pè. Se yon nèg nan mouda m, menm gen yon ti epe sa wèl nan menm. Si w ta tande yon nèg di mwen Jacquelin Alexandre li atenn mwen, konnen lap atenn solèy la, lap pran syèl la, lap pran lalin, lap pran dife, lap pran tonnè, lap pran loray, lap pran tout pyebwa, lap pran tout moun. Paske nèg pa gen bout mwen sou tè sa. Etènèl dèzarme est avec moi, je ne mourrai pas, je vivrai, je raconterai les œuvres de l'Etènèl. Amèn! Amèn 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 Ayayy mesye m santi Ayiti gou frè e sè kèt Ayiti genlè vin pi gou toujou chak jou kap pase Izo ti lapli Gabriel pral konvèti nèg yo pral tounen sòlda Gade non nèg yo gade non se sou fontyè yo pral mete yo pase nèg yo fin gen lajan yo pa ka vòlè ankò ha Jezi vini pou sejou yo pi plis pou sejou yo pi rapid paske m vle wè 2022 a non mwen menm fòm ret la pou m wè zen epi pou m pote zen an ba nou pou m eksplike nou zen an donk frè e sè byeneme vwala donk se konsa ti mesye yo pral depoze zam yes. Ti mesye yo pral depoze zam, yo pral gwo sòlda lan lame Ayiti, yo pral kontwole fwontyè a. Amèn, alelouya, sa son bon nouvèl! Chay sot sou tèt, li tonbe sou zepòl. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, ebyen, baz 400 mawozo libere rès 12 misyonè yo ki te nan baz la. Nou sonje, oparavan yo te lage 2, aprè sa yo pral libere 5, Ebyen, yo pral libere rès 12 la. Men n raple nou ke Lanmò 100 jou te fè yon deklarasyon kote l te di, ebyen, toutotan yo pa ba li kòb la, moun sa yo p ap pase e l te menm riske pou l te touye moun sa yo. Bagay yo difisil, bagay yo konplike. E raple nou dènyeman la, Litz Quitel li menm te fè deklarasyon, donk, e gouvènman ap travay nan yon ti tan tou kout, yo ap arive libere. misyonè yo. Donk, kounye a la, kesyon k ap poze, se kiyès ki bay lajan sa a? Kiyès ki bay kòb la? Paske nou konnen bandi yo menm, yo pa fè bagay la gratis. Piga lòt semèn ou tande, se nan tèl lajan k ta pral fon bagay pou peyi a, epi nèg yo pran lajan yo peye. De tout fason, rete konekte, n ap kontinye bouske enfòmasyon pou ou pou n konnen Ki sa k pase, èske se mirak ki opere, paske nou sonje pastè a, tanzantan, l t ap di nou l ap lapriyè. Wi, nou kwè ke Letènèl pa gen chenn li pa kase, bon, yo toujou di nou, Ameriken pa negosye a teyoris, bon. Eyy! Ameriken resi jwenn yon ekip teyoris ki pi rèd pase l. Bon, se kwa listwa nan peyi Dayiti? Mwen lè m di nou nan peyi Dayiti, tout sa k p ap pase nan mond lan, tout sa ki enposib pandan dènye moman yo la, tout posib nan peyi Dayiti, nou dwe konprann se blag. Nan se moun yo rele kretyen dans les bons comme dans les mauvais temps. Lè konsa pou vin legliz mezanmi e sou kannòt. Anmweyy! M poko janm sezi konsa. Oh! Eh eh. Genlè Bondye son 7 jou a pal te fè. Li pran sanl, li pran tanl poul kreye nwa yo paske nou twò espesyal nan lavi nou franchman. Chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen sanzatann yon gwo dife pete nan ministè lajistis. Bon sa kap pase konsa? Divès machin boule, bon kòman kot bagay sa soti pou ane sa? Kèt mesye, peyi a genlè gon malediksyon sou li. Li pa etonan tou se kèk prèv yo tap boule. Epi sa w tande a, anndan tou pran dife, men nou pa ka konprann. Anndan ministè a frè e sè, yo pa grate kabrit, pa gen labatwa anndan. Bon, ou konnen yo fè labatwa pa yo yon lòt fason pou yo klin dosye, ou konprann sa. Men, yo pa an afè ak alimèt. Kòman machin ap fè, kòman machin fè pran dife andedan ministè lajistis? Non bagay sa yon ti jan rete konplike, jan ke n ap gade videyo a la frè e sè byeneme, bagay yo difisil. Kounya la, pou wè ponpye mezanmi oblije ap bwote ti bokit dlo kouri desann nan ministè lajistis pou al touye dife. Bon, m pa ka konprann Dòse menm. Depi lè Dòse monte a frè e sè bagay yo konplike. Premye jou l ap fè yon diskou, li voye flè. Men kounya la ministè lajistis pran dife. Li pa etonan frè e sè lòt semèn ou de primati pran dife. Eyy kèt mesye, bon sa k ap pase nan peyi Dayiti konsa menm? En en Ayiti genlè te joure manman Bondye franchman m pa ka konprann pati sa frè e sè. Chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl. Medam matmwazèl e mesye ebyen Bank mondyal anonse yo pral bay premye minis Ariel Henry yon bon ti bagay la, yon 300 milyon dola. Eh mesye, nèg yo, Nwèl la pral byen pase. Nou konn kòman bagay yo ye deja depi gen tranzisyon, pa gen rapò, pa gen anyen. Sa k pi mal ap pi mal, sa k gen lajan ap gen plis, son ti bagay konsa. Byenvini nan Ayiti, la repiblik dè koken, sof vòlè k ap rete. Frè e sè byeneme, bagay yo difisil, bagay yo konplike. Ebyen, nou konnen, daprè konstitisyon an, se prezidan ki gen dwa, donk, nome jij. Ebyen, Ariel Henry ap nome, wi. Eyy, mwen lè m di nou pa gen anyen ki enposib la, m pa konn kiyès ki Ariel se prezidan. Ariel Henry ap mete jij. L ap kwense jij, met jij. Ayy gade yon peyi mesye lap kwense kase fèy kouvri sa lap ogmante yo met jij mete jij pase nap bezwen yon kantite jij yon pati pou fè skal yon pati pou kase fèy kouvri sa yon pati jij pou pran dosye pou flanbe kabrit pandan fen ane a la se pa blag kap bay non men se sousi kap kontre ayiti peyi espesyal ko konprann mwen pa ka konprann. Depi moun nan di w, depi moun nan kòmanse pale, i gen pitit etc. I pa janm gen papa. Kot papa pitit yo? Pitit yo pa janm gen papa. Men se kwa listwa? Li t ap jwenn 2 bokit gaz la etc. Dèfwa m ap poze tèt mwen kesyon, èske se mizè a ki fè moun yo reflechi konsa? Antouka, gen anpil travay pou nou fè pa bò isit wi, 22 zan, 2 timoun, li pa li pa papa yo etc. E si l te jwenn gaz la, l t ap gentan pran bokit la al defann li etc. Bon, franchman, Priye pou Ayiti, frè e sè byeneme, puiske bagay yo on ti jan konplike. Jan m toujou renmen di l, Ayiti diktati, se la perle des Antilles, Ayiti demokrasi, se la repiblik dè koken, sof vòlè k ap rete. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale, m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Fouco, n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir, à la prochaine.